Sa k pase nan Pòtoprens la la a, e sa k pral pase la a, se pou sa ke mwen fè yon pòs aswè e talè a, anpil moun joure. Men, gon enfòmatè ki ekri m talè a ki di m pdg, moun k ap enfòme w la de penitansye a, miche bon anpil. M di misye mèsi anpil. Kisa k pase? Kout kreyon ou wè k fèt la a, yè swa pou rive maten an, se kout kreyon Ardouin Zéphirin. E m pral eksplike l. Jovenel Moïse gon dat k ap rive sou li ki se 7 fevriye 2022. E m te ka menm di ke s on dat bitwa. Piske dat 7 fevriye ap rapwoche, e se dat kote ke peyi a ta dwe konnen on lòt gouvèneman e on lòt prezidan ki de manyè konstitisyonèlman eli. Jovenel Moïse p ap ka fè ni referandòm, Jovenel Moïse p ap ka fè ni eleksyon, e pousantaj pou phtk renouvle tèt li a minim. Te m reprann. Jovenel Moïse p ap ka fè referandòm, Jovenel Moïse p ap ka fè eleksyon, e pousantaj pou phtk rejenere tèt li o pouvwa a, li petèt a 3 pousan ou 5 pousan. Kounye a, piske 3 bagay sa yo, yo parèt ekstrèmman enposib pa rapò a kontèks politik lan, mesye yo antann yo nan Palè Nasyonal, kounye a yo vin aplike teyorèm ke m te antisipe sou li a. E bon, mwen menm k ap fè analiz, m pa egare. M pa egare. M son jounalis, m son analis politik, m ap gade, m ka antisipe. Ki fè ke nèg yo di, men, piske Jovenel Moïse p ap ka fè ni youn ni lòt, e 7 fevriye a ap apwoche, kounye a, an nou fè yon estrateji pou nou tout pèdi. Strateji pou nou tout pèdi. Men, mwen pral di yon bagay la pou laverite e pou listwa. E, kèlkeswa moun k ap tande emisyon an, ekri l nan achiv nou. M ap poze Jovenel yon kesyon. M ap mande Jovenel lèt demisyon ki ekri ki nan biwo l la, nan biwo salon jòn li an nan Palè Nasyonal, li nan dezyèm tiwa sou bò goch Jovenel Moïse, lèt demisyon sa a ki poko gen sinyati Jovenel Moïse la, kisa l ap fè la? Bon, popilasyon an sezi. Bon, kounye a, men moun yo ap mande m pdg, jan m fè konn koze sa a? Jovenel Moïse, lèt demisyon ki ekri, ki nan biwo w la, nan salon jòn nan, nan palè nasyonal, li nan dezyèm tiwa a goch ou, e ki poko pote sinyati w lan lèt demisyon sa a, ki sa l ap fè la? Èske popilasyon an vle konnen sa k pase? Ebyen, se tout sa yo pral mennen kesyon kraze komisarya a. Te m eksplike l. E m konn nou entelijan, n ap avèk mwen. Lèt demisyon Jovenel Moïse ekri deja. E Jovenel t ap demisyone, e misye prè pou l demisyone. Men, si Jovenel demisyone, genyen 2 bagay k ap rive l. Si Jovenel demisyone, genyen 2 bagay ki ka rive misye. E genyen gwoup de boudon ki fè misye menas. Gwoup de boudon, oubyen ou ka rele l tou klèb de boudon. Ki fè misye, ki fè Jovenel menas. Ki di misye, si w demisyone, gen posiblite pou yo egzekite madanm ou e pitit ou. Kèlkeswa kot yo ye nan peyi Dayiti, la mafya ap egzekite yo. E gen 2 grenn moun anndan gwoup de Boudon ki gen sans mounite lakay yo. Ki gen sans mounite lakay yo. Se Carl Brown epi Robert Bidio. Yo di m ki genyen on 1 a 2 pousan mounite lakay yo. Men rès nèg yo papa, yo pa jwe. Men kounye a, dezyèm bagay ki ka tann Jovenel, se prizon. Se prizon, dezyèm bagay, madanm ni e pitit li egzekite, sa vle di mouri. Ki fè ke lèt la ekri, li nan tiwa Jovenel Moïse, anndan palè nasyonal, e m di ki kote lèt la ye, e m di kote li ye. Li nan dezyèm tiwa, sou bò goch Jovenel Moïse, nan salon jòn nan, anndan palè nasyonal. Si Jovenel demisyone, misye pral nan prizon tou dwat, e madanm ni posib pou egzekite a pitit li. Gen 2 bagay Club de Boudon mete an egzèg. Nèg yo sèmante, yo di pouvwa politik pa ka tonbe nan men malere ankò, lamas. Dezyèm bagay, yo di lajan yo te envesti pou Jovenel Moïse, yo poko fin tire lajan yo a. On ti poz. Sunway Beats. Men èske nou byen konprann sa m ap di la a? Nèg yo di ke yo pa vle pouvwa a vin tounen nan men malere, nan men mas la ankò. Sa se deklarasyon Club de Boudon. Dezyèm bagay yo di, lajan yo envesti nan Jovenel, yo poko tire lajan yo a. Ki fè ke yo di Jovenel pa ka demisyone, Jovenel oblije rete o pouvwa. Bon, piske Jovenel, misye pè prizon, e misye pè yo egzekite madanm ni, ebyen Jovenel pral tonbe tout dwat dan c'est ce qu'on appelle la théorie du chaos. Jovenel pral tonbe dirèkteman vers la théorie du chaos. Kòman sa òganize? Kòman sa sa fèt? Mesye yo chita o nivo Palè Nasyonal, Adwen Zephirin tèt de lis, yo di n ap pati pou pèdan pèdan. Yo pati pou pèdan pèdan. Y ap kraze. kreye kawo. Nèg yo bay Jenèf posiblite pou yo akapare prizon, kraze prizon, kraze komisarya, mete polisye an dewout, pran zam pou yo kreye c'est ce qu'on appelle une guerre civile. Mentnan, gè sivil la kounye a, l ap nan avantaj Jovenel sou kèlkeswa fòm nan, paske se pa peyi ke l wè. Paske, atansyon, lapolis jodi a pèdi kontwòl peyi a. Otorite politik yo pèdi kontwòl peyi a. Otorite nan leta a pèdi kontwòl peyi a. E yo vle sa rive la. Ki fè ke Ti Watson oblije okipe komisarya Divivye. Chyen mechan oblije okipe komisarya Ti Plas Kazo. Nan Boston, se nèg dou, se ti komisarya Douya. E nou wè kiyès ki te otè aksyon an. Se Iska ki okipe ti komisarya, donk Gonayiv lan. Epi Ti Junior, se li menm ki okipe ti komisarya Sen Jozèf. E plizyè polisye mouri, boule e rache. E nan Douya, ou gen enspektè Mirabel, li menm ki mouri tèt nwè a yon bal nan tèt. C'est la théorie du chaos. Maintenant, li posib dè demen pou genyen misyon OEA ki rantre nan peyi a. Mentnan, sa pral depann kounye a de kapasite lopozisyon pou yo negosye. Èske yo pral chita pale avèk OEA? Si yo prale tou, ki fèy de wout yo genyen pou yo mete OEA alajenou a plan makab ke yo genyen pou yo ta sipòte Jovenel Moïse? Ebyen, Jovenel Moïse nan tèt li, lè pa egzanp, sitiyasyon parèt konsa, li bon pou li, lè sa a, w ap genyen, li posib pou gen c'est ce qu'on appelle l'intervention l'ONU nan peyi a. Lè l'ONU rantre, gen 2 bagay k ap bon pou Jovenel. Men gen youn ladan yo p ap ka fè. Li te ka jwenn sipò l'ONU pou l te ka fè eleksyon nan peyi a, sa parèt enposib. Men piske misye pè prizon, li ka tou mande otorite onuzyèn yo ba l sekirite ak madanm ni e pitit li pou l kite peyi a. Lè sa a, misye ap mande azil politik. Sof ke m pa konn ki peyi k ap vle resevwa kriminèl la. Sa vle di, Jovenel Moïse, li konnen ke 7 fevriye ap rive, li p ap ka fè eleksyon. Depi w tonbe nan tranzisyon tèt dwat, tranzisyon jodi nan pli ta Jovenel nan prizon, misye pa vle prizon an, misye prefere on kawo, kawo a, entènasyonal la a prefere vin pran misye, pati avè l, al depoze l nan yon peyi, paske se yon delenkan pa ekselans. Ki fè ke nèg yo oblije bay phtk atravè G9 Fanmi e Alye misyon pou yo sonbre komisarya yo, touye polisye, pran zam, okipe peyi a. Ki fè ke pandan jounen an, gen yon ti rankont ki fèt nan Dèlma 6. E si gen yon moun ki vle vin demanti m, mwen m vle gen yon moun ki vin demanti m. Mwen m vle gen yon moun ki vin demanti m. Pandan jounen an, Gon ti rankont ki fèt nan Dèlma 6 pou nèg yo al okipe baz Cimo a. Genyen Matyas, genyen Iska, genyen depòte nan Dèlma 2, avèk lame ke yo genyen an, yo pral mete an otaj baz Cimo a nan Dèlma 2. Mwen denonse l. Dezyèm plan makab ke yo genyen, e se sa gon enfòmatè ki ekri m ki di m, e nèg ki ekri m lan, se yon sitwayen ki byen plase. Misye di m pdg, si w gen enfòmasyon sa a konnen w bon. M di kisa l ye? Misye di m, mesye yo aswè ap prepare yo pou yo kraze penitansye nasyonal. Cha blende yo prevwa ki pou al fè aksyon an, se yon cha blende ki rele Black. E lè prizon an fin kraze aswè a, y ap lage chaj la sou do Izo e Manno. Men se G9 k ap fè l. Mwen m denonse l. E lè m fin bay enfòmasyon an, enfòmatè a di m pdg, enfòmasyon sa a ou mèt bay li sou responsablite m, li verifye 100 pou 100. Se sa k ap planifye pou fèt aswè a. E l di m, aranje w, ou wè aswè a, a demen maten, sa k pral pase nan peyi a, ebyen pèsonn p ap ka kenbe l. Donk, ou wè, kidonk ke anpil polisye gen yo pran vivan, tankou Pòtayisyen Joseph, yo menm sa yo pa vivan, paske Ti Sonsonn pase lòd a Junior, bon, sa yo rache, sa yo boule, nan Sen Joseph, genyen polisye tou yo pran tou vivan, tou y al avè yo, pèsonn pa konnen kot yo pran, kot yo ye, jodi a genyen yon sitiyasyon de panik an Ayiti ke anpil fanmi ki pitit yo disparèt, yo pa konnen ki kote yo ye. Mentnan, tout sa a, se paske nèg ki akote Jovenel yo pa vle Jovenel demisyone. Paske ou wè, lè Jovenel t ap pran frap yo, gwo manifestasyon, Jovenel te prè pou demisyone. E m sonje m te di sa yon lè la a, nan emisyon an. Nèg yo pa dakò pou Jovenel demisyone, paske si Jovenel demisyone konsa konsa, se ke l ap parèt twò fasil pou opozisyon an oubyen pou tranzisyon an pral pran pouvwa a e rantre nèg yo anndan penitansye nasyonal dirèkteman. Mentnan, piske yo pè prizon, e yo konnen yo ka sezi byen yo, etsetera, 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 yo pral jije, donk, pou 15, 20 an, yo prefere, pa egzanp, donk, planifye yon kawo, e wè m site non yon moun, misye rele Ardouin Zéphirin, se li menm ki manniganse wè sa k ap fèt la a nan la Repiblik, kase prizon, touye polisye, ebyen aswè a yo prevwa pou te al pran, ebyen penitansye nasyonal, ebyen mwen m denonse l. On ti poz. Ayiti.